Yeah. Ban m montre nou yon groove, ok? Wè? Ok? Sa se yon groove akonpayman, wè. Ok, la, nou wè lè m fè sa, m pa jwe ni premye kòd la, ni lè m fè do. Do kòmsa, paske si m jwe l konsa, si m jwe premye kòd la, l ap sizyèm, paske akò sa se yon akò sizyèm, men li majè an menm tan. Lè mwen pa jwe premye kòd la la, ebyen akò a li majè. Men lè m jwe tout tou, li sizyèm, ok? E sa k fè, lè m vin fè sòl la la tou, mwen pa jwe premye kòd la ladan l, men sa pa vle di se yon fos nòt li ye. Men paske e la, lè grenn nòt la ap pase la, se sòl k al repete la, paske nan akò a, nan akò ki majè a, gen e tonik la vin repete 2 fwa. Ok, do, do, si, re, sòl, do, si, re, sòl, ok. Mwen menm, m pa mete l nan feeling akonpayman ki fè mwen pa mete l. Ok, an nou fè l. Lè m fè, m fè dwèt 1, epi m double avèk dwèt 2 nan fa, m soti nan la avèk dwèt 1, nan twazyèm kòd, m fè, wè, epi m vin pran sòl, m fè sa, m pa jwe premye kòd la ladan l. Men sa pa vle di, si w ap fè l ou menm ou fè sa, men ou ka fè l ou menm, men m konseye w pa fè l pou akonpayman kapab gen fòm. Ok, m fè sa. Ok, lè m fè sa, li soti nan gam sa. Se yon gam trè senp, se yon gam majè sa. Ok. Ok. Kounye a, menm jan tou, m kreye akonpayman, m fè sa. Gon pakèt bagay ou ka fè. Si y ap chante Leve Jezi pi wo, desann Satan pi ba, selon kote y ap jwe l la. Paske fòm akonpayman sa ke m montre w la, li pou tout kote. Pa egzanp, si n ap fè l an si. Men kounye a la, lè nou pral fè l an si kounye a, e an nou swiv. La, la mwen an si. Ok? Pou moun ki debitan yo, gen si, gen si bemòl. Ok? Pou nou pa di maestro, ou kwè an si bemòl w ap fè l, gen si, gen si bemòl. Ok? La mwen an si. Kounye a la, si pou m fè l kounye a, m fè konsa. Paske m ap desann gam nan, m fè. Se toujou menm fòm nan. M fè sa, wè. Wè, toujou menm mouvman. Sa k fè m montre w li an si tou, se pou ka tou vin konnen tout rès fòm nan, pou lè w ap jwe legliz, lè bagay la lage en 5 pou ka mete groove. Ok, kounye a, an nou tounen an do a. Ok, nou an do kòmsa. Nou fè sa. Epi nou pral kenbe akò a, nou pral fè tchak avèk akò a. Toujou fon, lè m fè tchak la, la mwen stakate akò a. M stakate l, kòmsi mwen sote sou li nan langaj ayisyen an. Ok, mwen sote sou li. Ok, men nan mizik li rele stakate. M stakate akò a. M fè sa. Wè, m jwe menm sou li. M fon ti danse menm sou li. Ok, m fè. Ok, an nou al ankò. Ok, m fè nou wè men dèyè a. M pa jwe premye kòd la nan akò sòl la tou. Ok, m fè sa. Ok, kounye a nou wè nèg yo pa vle jwe akonpayman. Nèg yo se groove yo bezwen fè. Men fòk ann fè akonpayman byen, e sa k pral fè w fè groove byen tou. Ok, nan menm fòm sa ankò, pandan w la konsa ou ta vle fè groove. Nan menm gam sa la. Groove la tou anba men w la, wè. Wè, li tou anba men w. Kòm se aprann pou aprann gam nan, wè. Si w ap jwe legliz, pandan ke w la ou fè. Wè, li tou anba men w la, w ap enpwovize kote w ye a. Ok? E sa k fè nou montre w gam nan. Pou tout moun ki debitan yo, pou nou pa plen. Ok? Ann nou tounen nan akonpayman, ok, m fè sa. Ou wè li? W ap kenbe akò a. W ap kenbe premye akò a. Wè, ou frape tonik la nan senkyèm kòd la. Ou p ap jwe premye kòd la nan akò a. Wè. Ok, se pou nou kapab montre w kòman akò a li menm l ap sonnen lè nou ap fè akonpayman sa, ok? Ya, m kwè se yon bagay ki trè fasil. Trè fasil, se pa yon bagay ki konplike.